epi abòne sou chanèl sa. Kounye a m pran malerèz la avè pakèt timoun yo. Wè. Yo lage bèt manje jaden an. E pa pou sa. Gen gwo ti gason an la. Gwo ti gason ki rele John. Menm non m pa ka di. John Kirby a. Pou John Kirby a veye bèt nan jaden an. Ki la e pa respekte m. Anvan w pale avè l, bouch li men longè. Men longè. Lè w wè yon nèg ap pran madanm a moun ak tout kòlonn ti pyè pyè sa yo, se defisi y ap fè w fè. Mwen, m pa konn kote m te soti nan bagay sa. E ti linèt. E lè m ap pale avè fi a, li pa janm di m si gen tout timoun sa yo. Men, pwovèb la di w, si w renmen patat la, fò w renmen po a, reziyen m ansanm avè yo. Men, John Kirby a li li. Bon, lè John Kirby a rive yon degre, li riske tiye m. Pase, anvan m pale ansanm avè l, ò, m pa papa l, m pa papa l. Miche gon move atansyon. Atansyon miche pa bon menm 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 menm. Bon, si m te jwenn yon ti bout yanm la. Menm lè se pou Bondye. Pou ti pi piti yo, m ta pote l. Yanm lan poko bon. M gon swaf k ap tchwe m la. M p ap ka rete non. Swaf la ap tchwe m. A se pa pou di. Li konnen m la. Li ta vay pran ti dlo pote pou mwen. Ebyen bon may lave la. Bon may bon ti dlo. Woy! Bon, ti linèt. Yon kesyon m ap poze w. Depi w wè kaka kleren sa parèt li kòmanse radote. Ti nonm John Kirby a. John Kirby la, tande ka la. Si w pa ret nan jaden an la kabrit manje tout jaden an. John Kirby a la e pa avm eske se kòm pa papa John Kirby a ki fè li pa ka rann moun ti sèvis nan lakou a. Sa w fè pou li? Bon w pa fè anyen pou li, w ap mache bwè kleren, bon men pitit pa w la menm on lèt ou pa ka achte pou li, epi se li li k papa w la ou pa vle fè anyen pou li, kounye a li menm pou l ap mache veye jaden pou ou, lè w rekòlte jaden w se pa kleren w bwè ansanm avè l? John Kirby ay ban m yon ti dlo. John Kirby, ay ban m yon ti dlo. Wi, papa. Ou tande? Ou tande sa l di wi? Ou pa konn devwa w. Kelo kaka l di m wi. Ou pa konn devwa w. E kelo kaka, sa sa vle di? Ah, men chèche konnen. M pa konn pale pawòl. Fò l di m kelo kaka, sa sa vle di? John Kirby, ay ban m dlo m bwè. Enben. Non, mwen lè w ap di m sa, kisa m pral fè? Sa vle di m pral bat ti nèg la pou ou, m pral repwoche l pou ou. On timoun la, ou pa konnen si l bwè, si l manje, ou pa p achte anyen pou li, ou p ap fè be pou li, ou paske li pa pitit ou, ou di w p ap se si w p ap swen pitit jenn gason. Epi mwen menm kounye a la ou vle pou m touye l pou ou? Bon men pa w la ou pa p achte yon Wi, kòm se nan lari dòmi. Nan lari dòmi, anba pye bwa l ap mache dòmi. Oh oh. Kote? An jan l ap dòmi tou mal menm on ti kabann ou pa p achte pou li an. Pou l kouche, li pran de sa ki ranje kabann li kouche avèk. An, m pa fè pou li. An, m etire l nan fredi, m etire l anba men malfektè pou malfektè parèy, kounye a m pa fè pou li toujou. Kisa w te fè pou li? Enben, kounye a menm yon ti dlo, menm yon ti dlo pou li pote ban mwen, sa, sa, Se vrèman malere. Mon Dieu. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la. Ou pa wè, ou pa wè. E konsa manman w elve w? E konsa manman w elve w? Enben m ap bwè l, ou mèt joure m. Ou mèt joure m, m ap bwè l. Se lajan m kache. Ou bwè dlo a, mwen bwè, non, se mwen m ba l ap bwè. Ou sanwont, kaka kleren pa ka pa sanwont. E prensip ou bay? Prensip la ou bay la se li pran. Epi ou wè John Kirby? Yon lè John Kirby ap koupe tèt mwen, l ap konnen se e mwen ki tiye papa l wi. Sa pou di w. E a kleren w ap mache bwè, sa pou di w a ka tiye. Gremesi chen son kout baton. Epi si w konn sa k pase, si lò te nan, al achte lèt pou pitit la. Si lò te nan lari, m te kite w nan lari. Al achte lèt pou pitit la. Ou konprann mwen? Ok, si m te nan lari, ou pa gen sa pou di m? Sanwont konsa. Lè fini ou pa ka di m konsa, oh, ou te pran m nan lari, ok, tann mwen, e ki kote pou te pran m ankò? Ou te pran m nan lari. M dakò ou te pran m nan lari. Sa m fè pou ou tou? De ou menm, se pa kleren ou te konn ap bwè, nan lari ou te konn ap mache dòmi tou. Se mwen menm ki koz. kounye a w ap dòmi anndan kay la. Tan w ap pale m de kleren la. Sa fè w pa ban m yon sèl vès pito? M ba w sèl vès. Gen bèl la pa gen sèl vès ladan? An kounye a si te gon ti sèl vès la m bwè wi m ta bay ba li. Enben, se pa pou w la. Ou konn bwè tou? Ou konn bwè? Mwen pa bwè, ou ap bwè kleren nan lari a, mwen lè m achte yon sèl vès m debouche l, m bwè l se pou lè m fin gen peryòd mwen m bwè yon ti sèl vès konsa. An, enben oke. Kontinye konsa. Epi ou radote twòp la. Si w konn pou t al achte lèt pou pitit la, pitit la pa gen manje. Se wè w ap devan twòp. Depi w parèt ou sot nan lari a vin ou vini sa avè m pou tonbe radote. Enben mwen. Ou radote twòp. Men. Kisa? Kisa? Kisa w di m men a? Pran gode a manje. Byen peyi a. Deklarasyon fè la wi. Ou menm ak pitow, nou fon sèl kò. Enben, e mwen mezanmi, e mwen mezanmi, sa m fè, sa m fè yo menm? M pran avè pakèt timoun ni nan lari, kounya, i vle mete m deyò nan vye kay la. M konn sa m ap fè wi. M te deja pa t konn achte anyen met lakay la. Kounya m p ap achte anyen menm. M ap dòmi deyò, lè i pa wè m, l a ban m kay la. Sa k vle, y a pran. Epi abòne sou chanèl sa.